ki wè anndan tèt li. E lè l di l, tout moun wè l kòm moun fou. Pa byen enkyete w. Se premye kalifikatif yo ba w. A, machè a, w ap di la. E poutan, m ka imajine lè yon moun kankou Cécile Fatiman ap di nou pral fè yon rankont, fò nou chita pale antre nou pou nou deside kijan n ap kwape lesklavaj. M panse se yon fanm ki fòl, k ap pase lannwit vin di moun, reveye moun pou di moun wi fò nou al chita pale. Nan ki chita pale? Depi 3 moun chita yon kote, 3 nan nou yon kote, y ap arete nou, y ap pann nou toulè 3. Y ap rele l konplo. Nou pa gen dwa san pèmisyon 3 moun pa ka ansanm. Epi fi a kounye a ap vin di wi nou pral rasanble pou n fè reyinyon, kongrè, bwa kayiman. Ki bagay sa? Nan, li fou. Poutan, li wè l, li pran katran l travay di pou mache konvenk moun ki kraponnen, ki pè, ki odepa di non. Plizyè fwa yo denonse l, li manke mouri, li pran kou. Men sa pa anpeche l kontinye travay jiskaske l rive fè kongrè a, 14 dawou 1791. Katran planifikasyon pou you reyinyon k p ap dire inèdtan. Men sa sa rele planifikasyon. M konn kiyès mwen ye. Djòl yo pou yo, y a di sa yo vle. Sa m pa fè l. M pa fouti enkyete m de sa moun ap di. M konn sa m ye kòm Ayisyen. M konn sa m vo. M konn se gras a mwen Etazini pran endepandans. M konn se gras a mwen tout peyi Amerik di Sid yo pran endepandans. E se sa k fè dayè ke depi Venezyela, Kolonbi, Ekwatè, tout ap selebre nesans Desalin chak 20 septanm. M konn sa m fè pou Labèljik. Mwen konn se gras a mwen ki patisipe nan batay Adoua ann Etyopi ki fè l Itali pa t ka gen koloni pa l ann Afrik.